2023 sa a, lapolis ap frape wi. Nan yon operasyon lapolis t ap mennen nan Bon Repo, ya rive met do yon endividi atè ki fè pati de gwoup gang Kanaran yo. E te yo 3, youn arive tonbe e lòt 2 yo arive lage pye yo. Lapolis sezi yon moto pou nèg yo. E yon lòt kote nan vil Ench, lapolis arive met anba kòd 3 prezime bandi ki pran plezi yo nan fè kidnaping e asasine moun. Yon lòt kote, gon bandi ki tonbe nan echanj kout bal a lapolis. Non misye se Mason Silencieux. M te fè videyo sa talè a pou m t ap di gen 3 polisye ki te blese, 3 gang ki te mouri. Men n potko twouve non an. Annatandan nou twouve non nèg sa ki se Mason Silencieux ki tonbe pa bal. Misye patisipe nan plizyè zak kidnaping nan Laboul epi nan Tomasen. Bonjou, bonswa entènot. Sa pral depan de lè w pral wè videyo sa. Pa bliye w nan chèn ou ki se W.G Info k ap pale w de sa k ap fè aktyalite. Yo souvan di m Ayisyen se yon pèp ki egoyis, m rete kwè se pa vre. M kontan. Se yon plezi pou m gen ou menm ki pa egoyis ki pral fè m jwenn yon abòne anplis. Mèsi pou abòne sa. Ane 2023 sa, m santi lapolis sou frape. Paske depi nan kòmansman ane an, se nèg k ap pran kòd, fanm k ap pran kòd, nèg ap tonbe. Nan lavil Ench, lapolis arive met lapat sou 3 prezime bandi ki pran plezi yo nan vòlè, nan fè vyòl epi kidnape. Non nèg sa yo se Appolon Francky ki aje de 29 lane, Wesly Jean Baptiste alyas Papè ki gen 26 lane, ki fèt Repiblik Dominikèn, epi Simon Daniel 25 lane. Nèg sa yo fè pati de gang Kanaran epi 400 Mawozo. Y ap opere, fè kidnaping, anbyen lapolis arive met men sou endividi sa yo nan Ench. Madi 3 janvye an, kote de seri nèg gang Ti Makak t ap tante fon kidnaping epi lapolis te sou lè lye, yo te arive ap fè echanj kout bal. Ta rive gen 3 nèg ki tonbe epi te gen 3 polis ki blese. Nèg ka rive tonbe an, gen youn nan endividi yo na rive jwenn idantite l ki se Mason Silencieux. Misye mòtèlman, mòtèlman blese. Gen de jan w wè nèg la, ou ka fè l konfyans wi, tandiske se gran kidnapè, gran kadejakè e gwo vòlè yo ye. Pou ta konprann yon nèg bo gason konsa, ou pa t ap janm ka konprann ke li nan kidnaping, li nan vòlè, paske nèg la li pa lèd, li fre, èske w konprann? Men poutan, se yo k ap fè kidnaping. Sa vle di ou ka panse ke se yon moun de byen, poutan, lè w al rive devan l, swa pou al mande yon enfòmasyon, se gade w gade, li anlve w, li kidnape w, l al mennen w nan baz. Medam, se mesye, silvouplè, pa gad sou aparans nan peyi Dayiti, swa paske w wè nèg la bèl chèn, bèl mayo, byen fre, oubyen ak teni de vil, pou panse l pa bandi. Okontrè, nan moman la, nèg yo se a vès yo fonksyone, bèl ti pantalon twal byen klere, byen fre, tandiske se kidnapè yo ye. Anpil pridans nan peyi sila paske tè a pyeje, paske ou te ka konprann ke yon nèg konsa pa nan kidnapin, poutan li son gran gran kidnapè k ap fè anpil vyòl, k ap teworize yon popilasyon. Nan yon operasyon lapolis t ap fè nan Bon Repo, nan yon zòn ki se Ti Bòb, lapolis te kwaze sou 3 endividi ki pran plezi yo nan fè kidnaping, fè vyòl, fè kadejak, teworize popilasyon sa yo. Bandi sa yo fè pati de baz Kanaran. Anbyen, kote lapolis t ap frape a nèg yo, gen youn ki arive mouri. Se te yo 3, epi lòt nèg la chape poul li. Lapolis pa jwenn li. Men nan kad operasyon sa a lapolis t ap mennen nan Bon Repo an, espesyalman nan vil ki rele Ti Bòb lan, lapolis arive rekipere pou nèg yo yon motosiklèt. Pandan ane 2023 sa a, lapolis ap frape. Sa n ka di se bravo pou n ankouraje Polis Nasyonal Dayiti an travay pou ke 2023 pa yon 2022. Paske 2022 an, se te yon 2022 bosal, kanibal m ka di l, paske chen t ap manje moun nan peyi Dayiti. Men 2023, m santi ke lapopo ap travay pou 2023 pa konsa. E m ta renmen ke pou 2023 pa konsa, pou dyaspora te ka tounen nan peyi an, pou Ayisyen te ka viv, paske 2022 an, peyi an se te fatra, bandi ki t ap fè lalwa. Men depi nan kòmansman 2023, lapolis se frape l ap frape nèg. Bravo, bravo pou lapolis. Lè sa bon, mezanmi, fò n di l bon. Paske 2022 an, bandi yo te twò alèz. Men 2023, depi nan kòmansman 2023, madan gang ap pran kòd, gang ap pran kòd, bravo lapopo. Mèsi pou ou menm ki te rive nan fen videyo sa, pa bliye w te nan chèn nou ki se W20 Info, k ap toujou bat pou kenbe w enfòme. N ap wè nan lòt videyo, a la pwochèn. Tchaw.